Se Défi Poète Révolté, rapè a la retraite, PDG labèl Evazyon Mizik e m se pwodiktè tou anndan menm labèl sa. Jodi a m vin pale n de yon pwojè. Men pou n ka konprann nesesite pwojè a e enpòtans pwojè a, fòk m ta kòmanse pa rakonte n pwòp eksperyans mwen, paske se eksperyans pa m yo ki enspire m pwojè a e ki fè m wè li nesesè pou m fè yon pwojè konsa. M kontre ak rap, sa pratikman pral gen 15 lane. Men se nan lane 2016, swa 10 lane apre rankont mwen ak rap, m rive soti premye pwojè ofisyèl mwen, ki se te yon mixtape. E depi jou sa, mwen anchene EP, EP ak kolektif mwen Poète Révolté, albòm solo, albòm an duo. Men sa ki plis make m pandan pakou sa yo, se obstak yo. E pami tout obstak yo, gen youn patikilyèman ki touche mwen. Se lè yon moun di m sa m ap fè a li bon, men li p ap mache paske se pa sa piblik la bezwen. Pawòl sa a te afekte m nan plizyè pwen. Non sèlman sa te dekourajan, men li te anpeche m jwenn pwodiktè paske sa fè kwè mizik sa a l p ap rive pi lwen. E li te anpeche m jwenn envestisè tou paske daprè moun yo, mizik sa a pa ka rantre kòb, donk yo p ap depanse pou yo al fè defisi. M p ap jwenn espas medyatik pou fè pwomosyon mizik sa a paske modèl mizik sa a li p ap fè sansasyon, li p ap fè odyans. E se nan mitan tout sa yo m vin tante eksperyans ki di se piblik mwen ki medya m, se piblik mwen ki sponsò m. E la m vin konprann pawòl sa a ki di mizik sa a p ap mache paske se pa sa piblik la vle a, se te yon ilizyon. Chak modèl mizik gen piblik pa yo. Sa valab pou mizik m ap fè a tou. Se konsa piblik sa a pote mizik mwen. E gras ak piblik sa a m rive fè pwomosyon mizik mwen. Anndan piblik sa a tou m rive jwenn envestisè ki bay lajan pou pwojè m yo ateri. Anpil moun k ap travay nan labèl mwen jodi a se anndan piblik sa a yo soti. Jodi a, gras ak piblik sa a m rive soti albòm, m kanpe pwòp labèl mwen e m soti lòt atis tou. Se piblik sa yo ki vin nan konsè m. Se gras a piblik sa a mizik mwen vin rantab e se menm kòb sa yo mwen tounen envesti nan labèl mwen. Tout sa se pou m di nou modèl mizik sa ka egziste. Li dwe egziste ak piblik li epi rantab nan mezi sa ka ye pou atis k ap fè li an. Se pou sa jodi a, m vin prezante nou nouvo pwojè a ki se Atlas. Atlas se yon LP m ap soti ak plizyè atis rap ki pa nan Evazyon. Objektif la se pèmèt modèl mizik sa toujou egziste, pèmèt atis sa yo k ap sou li an emèje e si sa byen pase, konstwi yon karyè. Pou sa, n ap bezwen piblik sa ki toujou fidèl ak modèl mizik sa pou l toujou ret medya nou, pou l toujou ret esponsò nou. M envite piblik la met men ak mwen pou n rive reyalize pwojè sa. E li ap enposib pou pwojè sa reyalize si nou pa jwenn sipò nesesè piblik la. Kòmanse deja sou pataje tout enfòmasyon sou rezo sosyal yo ki gen rapò ak pwojè sa. E avèk tout èd ki ka rantre nan pwosesis pou pèmèt yon atis soti tèt li. Tankou n ap bezwen fotograf anndan piblik sa, paske pou yon atis soti, fòk li gen foto pwofesyonèl pou ka fè flyers, pou ka fè cover pwojè yo, men tou pou atis la kapab gen achiv. E anndan piblik la, n ap bezwen reyalizatè videyo tou. Reyalizatè videyo, paske videyo a non sèlman li pote yon touch atistik anplis pou mizik la, men li ede anpil nan pwomosyon mizik la ak atis la. Li pèmèt ou met yon vizaj sou vwa a w ap tande a e li pèmèt ni atis la ni mizik la rive pi lwen. Ou menm ki reyalizatè videyo, ou menm ki fè foto, ki fotograf, ou gen sipò pa w ou ka pote nan pwojè a ki ap nesesè. N ap bezwen envestisman lajan tou. Paske tout sa n ap antreprann yo, yo mande yon kou pou nou ka kreye kondisyon favorab pou atis yo pwodui. Kou pou deplasman, bidjè pou seyans estidyo, pou chout foto, videyo elatriye. N ap bezwen espas pwomosyonèl, medya sou tout fòm, paske sa ap pèmèt atis la fasilite difizyon mizik li, videyo li, men sa ap pèmèt tou piblik la aksede ak li pi fasil, pi rapid tou. Nan jou ki ap vini yo, m ap koumanse pa prezante n diferan atis k ap sou pwojè a, e ofiyèamezi n ap devwale evolisyon pwojè a. Deja, mèsi pou sipò nou. Sa n ap fè l pou rap, pou mizik la, pou kilti a, pou mòd mizik sa ka toujou egziste. Ou menm ki vle pote èd ou, sipò w pou pwojè sa, kontakte nou nan imèl sa ki ap ekri anba ekran atlasevasion@gmail.com oubyen ekri nou nan 32 77 87 53 e depi moman w ap gad videyo a, pa ezite swiv nou sou tout paj rezo sosyal Atlas Evazyon. Se Atlas Evazyon, Facebook, Instagram, Twitter. N ap fè sa pou kilti a.